Poukisa w pa te dòmi nan chanm nan pito, papi? Se yon lajan m wè yo pote ban mwen la, ou detounen m ou fè m pa genyen lajan. Antouka, reveye w, men mennaj mwen an vin kote w. Leti? Men mennaj mwen an vini la, li ka pale ansanm avè w. Sa va byen? Bonswè. Kòman aktivite a ye papi? Ou konnen. Kote w soti se jan de moun sye w ay rankontre sou wout a w? Papi, fè ti desann tansyon w. M pa pale ak w non sitwayen souple, papa. M konn se gann nou ye, mwen m pa gann, m pa ganyen kouman yo di sia. Men papi fò w ka tande l tou. Sa m pral tande la pral di m la moun si yo se vòlò yo ye. Non papi, e pa tout moun ki gen cheve nan tèt yo ki pa bon moun, fò w ka tande l. Ban m kozan m, fout mwen yon kalòt. Bon men pa pale non chèf. Bon, papi, jodi a se yon reyèl plezi pou m te akonpanye demwazèl la pou m te vin la, paske m te anvi rekonèt ou. Depi maten manman soti e Sasou poko vini. Epi yo kite l lakay la pou. Ah! Ou te di manman ou te pe ale lekòl e kay mennaj ou te ale. Apre sa pitit ou pa di m kòman lekòl la ye pou ou non. Ah te pou m byen di w sa sou tout bagay anfòm. Ou konnen ak Jezi konn kijan m te ye deja. Ou te di w deja pa t renmen lekòl pandan yo ba w vakans lan. Ou serye menm? Oh bon m te wè sa. Bon, m pa renmen lekòl epi se mwen k toujou ap fè pi bèl mwayèn nan klas la. Sa ka rive w k ap pran poul. Pran poul? M janm wè m chita kote moun? Oh wi. Ou pa di sa menm. Oh. Ou kite sa la menm. Manman w pa la toujou? Manman m li te soti wi, m pa konnen. M wè ti sò la yon ti jan baay. Li panse mennaj ou ye. M pa mennaj li non. Pa okipe l konsa l ye menm. Li ka panse mennaj ou gen la. Li yon jan frekan wè m pi gran pase l li pa respekte. Mwen depi lè m ap parèt la mwen gentan ap gade m yon jan. Li panse se. Pa okipe l, maledve l maledve konsa menm. Fòk te maledve pitan. Pase m pa mennaj Sasou tande. Zanmi m ye. Ou mennaj Sasou? M kondisip lekòl li m ye, m pa mennaj. M te tande w te di, m te tande w te di ou pa te lekòl. Mwen menm? Mwen ki te di sa la? Wi. Nan bouch mwen pawòl sa soti la? Wi. Bon m al tande. M al tande. Pa okipe pit la, ann pale bagay serye. Bonsoir. Bonsoir manmi. Kòman w ye jeune homme? M anfòm wi, e ou? M anfòm. Sasou, jeune homme sa e mennaj ou oubyen sa l ye? Non manmi, m toujou di w m pa mennaj Sasou. Sa vle di m se kondisip nou lekòl menm kote nou te alèz anpil. Oh, e zanmi an sa Sasou? Wi. Wi manmi e kondisip mwen, jan l di w la, m te di m t ale nan kou, lè m ap fin sot nan kou a, m te jwenn li sou wout la, akoz ou te di m pa pale ak moun nan lari pou m vin lakay la avè l, m te tou oblije vini la avè l pou nou ka pale. Oh, ok, ou se bon ti zanmi Sasou wi? Wi, jan tande m di w la, m se bon. Kote w konnen mwen pou w di konsa? Monchè, kanbe lespè kò w tande. Papi, se pa yon reyèlman pou m te gentan rekonèt ou, se yon jou pou sa te fèt. Inikman ansanm avèk Ketou, m kwè ou menm ou se papa m. Sèke fòk m rekonèt ou kanmenm, fòk mwen ka vin nan pye w. Bon, sa ke w di an, m ba nou ansanm avè l. Granm, timoun a ki granmoun ou ye menm? Bon. Ki fanmi w? Ou p ap rekonèt granmoun mwen paske granmoun mwen pa isi. Kote yo ye? Granmoun mwen Etazini. Nan gran peyi lòt bò yo? Wi, lòt bò dlo. An. Menm lè ou di mwen sa vre, men ou pa lòt bò non. Ou pa lòt bò, m gentan wè w. Bon, mwen poko vwayaje non, men trè byento m gen pou m fè sa. Men se pa ou, ou sanble ak moun k ap bay pwoblèm nan lari a, se nou. Gen youn ki fout mwen yon sèl kalòt lòtrejou m vire tankou tanpi. Chita papa pou m tande koze. Jeune homme, se ki kote w rete? Non, lòt bò a la m rete wi. Ok. Epi fon ti ranje ke pi wo, pase mwen la anndan lakay m pa aksepte moun chita nenpòt ki jan. Ok. M pral di w yon ti bagay. Ou wè Sasou? Ou konn sa fè m kesyone pou m konnen ki moun ou ye? Se paske m pa ta renmen Sasou tonbe nan menm sa m te tonbe. Eskize m wi manmi si w wè m pral poze w kesyon sa a. Ou ka esplike m nan ki bagay ou te tonbe a? M pa konnen si sa ap deranje w. Kòm ou di w tonbe nan yon bagay, m ta renmen konn nan ki bagay ou te tonbe a. Ou pa ta vle Sasou tonbe ladan l nan. Monchè, m pa gen pwoblèm pou m eksplike w, paske se yon timoun w ap grandi, pi devan pou sa pa ta rive w tou, ou konprann? Monchè, m te rete nan yon katye, men katye m te rete ladan l lan, te gen yon pakèt jèn gason ladan l. Men mwen m se yon moun, M te trè enpozant alepòk paske m te lekòl chez les sœurs, m te gen yon prestans lòt moun kòmsi m mete nan tèt mwen e sèl mwen ki te konsa nan zòn nan. Epi gon baz ti mesye ki toujou ap nwi m, nwi m, nwi m. Men mwen menm m toujou ap joure yo, ou konprann, kòmsi m pa janm fè yo ka. Ou konnen gen yonn sa l fè, l al fè maji, li pran m nan maji. Epi aprè maji sa l pran m nan pitit Bondye. E sa k fè Sassoula, men papa m tiye l tou. Pa rale mouchwa sou ke pòt nou. Wi, papa. Mouchwa ap nan pòch ou. Lè w wè l ap vini, w ap jis frape pòch ou, anpi pase moun an figi. Anpi li menm, li mèt te pase, l ap voye je gade dèyè kanmenm, l ap voye je gade. Tout sa w di se sa. Pa fè tout fè, tout sa m ba w fè, fè an lòd. Pa fè anyen k pa an lòd. Bon. Lè w kwaze ak manmzèl, salye l. Li mèt pa reponn ou, e pa mele w sa. Kite l pase. Wi, papa. Epi apèn li pase, frape dèyè pòch ou. Pase men w nan figi w. Wi, papa. Epi l ap retounen vin jwenn ou. Enben oke, papa. Ou mèt ale. Ah, poutèt li pran nan maji a, poutèt sa pa paran tiye l. Wi. E sa w wè, sa w tande m di w la, ou wè pou Sasou, sa se peu de chose. Mwen menm, si yon moun ta fè Sasou, sa w wè k te rive m nan, pou moun sa pa ase pou m manje l. Ebyen, pou m te di w, mwen se bon zanmi Sasou, men konsèy m toujou pot pou li, men m pa konn non bagay avèk Sasou, ok? Ok, non m pale, pa pou m pale monchè. Non, sa vle di. M pale, ou konprann, m pa di sa pou eksplike w bagay. Sa vle di ke moun te ka met panse a nan tèt yo. Ok manmi pou m te di w, depi tann dat m te la, sa vle di nan lè w te vini an, m te gentan gen plis tan la, m oblije ale paske m pa ka rete ankò. Non, m te kontre ak Sasou. Ebyen ok pitan m, bon vwayaj. Sasou m ale. Pran prekosyon pou yo pa frape nan lari a. Dakò manmi. Ok. Yon fwa ankò Landy, koz m te rele w nan telefòn, m panse sa te etone w vrèman. M panse li deja ta tou, paske nan lè sa ke m wè w vin fè rankont ansanm avèk mwen an, m panse ke m pa t ap wè w ankò ditou. Kijan w ye menm? M pa pi mal, men poukisa w envite m la menm? E bon, finalman, rezon ki fè m envite w la, se te jis depi moman ke mwen te mande w nimewo telefòn ou an, E sa te vrèman ap domine mwen, m santi ke ou se yon moun ke m ta gen, e kòman m te ka di sa, e pèsonèlman, nan m santi ke ou se yon moun ke m ta dwe gen pèsonèlman sou kontak mwen. Inik sèl. Men m sonje m te di w sa deja, m te di w m te ba w kontak lan, men se jis pou m pa t fè maledve, men ou konnen m gen mennaj deja. Bon, gen mennaj ou an cheri, se pa pou la premyè fwa ke m ap tande mo sa. Toutan, nenpòt moun ou kwaze ansanm avèk li, si l pa gen mennaj, li gen mari, si l pa gen mari, li gen madanm. So, se yon bagay ke m abitye ansanm avèk li nan zòrèy mwen. Ben, pa di m ou gen mennaj, epi ou gen aksè pou sòti. Mennaj sa li, li pa kreye tan pou ou? Sa se yon bagay pèsonèl. M p ap janm ka di w, m pa gen mari, m gen dwa bezwen sòti, m jis sòti. M pa gen pwoblèm nan sa. Ok, ben, mwen menm, pou mwen, mwen pran sa biza, paske m pa kab gen mennaj pou m kapab yon dimanch konsa, yon bon wikenn konsa, pou m kapab pou kont mwen, m pa ka akonpanye ansanm avèk li. Ben, figi w pa di sa tou non, si w gen mennaj. Mwen gen mennaj, wi. Ok, bon, m panse yon lòt moman ke li t ap pi bèl pou mwen pou m ansanm avèk ou gen yon konvèsasyon oprè ki kapab plis kon antre mwen ansanm avèk ou pèsonèl. M te vini la jodi an, se vre, men m pa kwè l ap posib pou nou rankontre pwochèn fwa ankò, paske m gen mennaj mwen, m p ap pran sa kòm abitid chak jou m ap pou ap rele m nan telefòn, pou m ap sòti ansanm avè w. M pa kwè sa ap posib. Oh, bon, poukisa ou oblije pran sa biza konsa? Èske si m kenbe men w, sa p ap yon pwoblèm? Oh, poukisa w kenbe men m? M pa di w m gen mennaj mwen? Ebyen ok, bon, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M swete ke n ap pale nan telefòn, konvèsasyon yo ap plis, n ap N a kominike. Ebyen, ok. Mwen, m di kretyen a sa, se pa jan de moun si yo pou y mennen andidan kay la. Tonnè krizòl mwen, kote w te soti ak ey la, mennen tounen, si w pa vle m fè desann de lye la. Ok papi, m konprann ou vrèman ke moun ki gen cheve nan tèt yo pa fin fè ou konfyans. Moun si yo pa bon. Men se pa tout. Kouman se pa tout, se tout. Depi w wè yo gen chive, ou sonje youn ki te manke kase djòl an anba. Wi papi, m konnen sa. Eseye konprann mwen tou. Fèmen bouch ou la, sa w ap di la pa gen pa gen kenn lègzanp w ap bay fè mwen wè la. Mennen, si m te gentan la, m t ap rache chay lan anba mouda l. Kòm ou fè l chita, w ap leve l pou w sot ake. Men m pa ta swete se te nan lari sèlman pou m ap rankontre ansanm avè l. Se pou sa m mennen l bò lakay la. Sa se koze w ap di, se pa koze pa mwen. Pa vle eseye konprann mwen. Moun si yo, yo pa gen lèvasyon nan sosyete a. Men papi an, èske w panse ke si mwen pa t yon bon moun, oswa tou mwen pa t vle fè yon bagay serye, mwen t ap chwazi rantre Ki bagay serye w ap pral fè? Bon, kanpe ban m wè pantalon an kote l ye. Kanpe ban m wè pantalon an. Men gade, gade wotè a pantalon an. Men li, gade wen kote jous, jous kote pantalon wen. Moun si yo pa bon non. Se pou chita mwen te chita sa k fè l desann, papi. Men ou granmoun li menm son jèn jan. Ayayay nou fè tèt an mwen ap fèm. Kaja al lakay, al lakay lakay ay. Tonnè kraze mwen map kraze chay la sou kont an nou la. Al lakay lakay ay wi. Papi kalme w, kalme w. Papi a. M pa pral redi la pou mwen. Papi kalme. Chanm mwen la e pa pou li m tap redi pote bout chak. E nan tout raje pou m fè lèvasyon, se pa pou chanm mwen la. Di m kisa w vle. Rete mache avè l nan lari a sèlman epi w ap tann se nan bouch moun w ap tande sa k ap pase nan lari a olye m mennen l lakay la? Sa pa enposib. Sa pa enposib non si w wè se sa k ap bon pou w. Si sa m di w yo pa vle tande yo. M mache ake y, m briganday nan lari a kote w jwenn. Mwen sa, li pa pot, si se ou pa wè chivay. Poukisa li pa fè chivay byen? Eseye tande m. But. Sa vle di, e pa cheve an ki pral demoutre ke kisa moun nan ye, ki klas de moun li ye. Jenn gason, poukisa w pa fè cheve w byen? Bon, mwen fè l paske m renmen l. Si a mwen la? M renmen l, se poutèt sa m fè l, men pa pou yon lòt bagay. Ala de koze w papa. Men m si kwè ke lè ke ou vin konprann ki jan de moun ke mwen ye, bon, w ap, jan w te pale an. Jan de moun si yo pa bay bon imaj. Yo pa bay bon imaj. Pou mwen di w, depi lè m wè w vini la, m santi yon vibrasyon ki fèt nan mwen. Mwen menm? Wi. De kisa w vle pale? Bon, m kwè ou se kreyòl ou pale, e kreyòl m pale avè w. Men m pa konprann ou. Kòman sa ou pa konprann mwen? Di m sa w vle di pa la? Jis mwen vle di w, depi lè w ap vini la, m wè w, m santi ou se yon moun ke Letènèl te voye sou chemen m. Se vre! Ou menm tou. Letènèl pa nan dòmi. Bon, m avanse pi pre w. Sa w di ankò? Se jan w wè m di w lan. Depi lè w ap vini la ke m wè se yon moun Bondye voye sou chemen m. Hay! Mwen menm Bondye voye sou chemen w? Byen si. Ou kwè sa w di an? Bon, m pa kwè ke m avèg. W ap dòmi oubyen w nan rèv? M kwè se nan je klè m ye. M pa kwè se nan je klè w ye. Genlè se nan rèv ou ye. Ban m di w, m pa kwè yon bèl moun tankou w se konsa w te ka pouse m. Kisa w gen pou di m ankò? Kisa w pral di m? Kisa ki enpòtan nan ou menm ou pral di m la? Ebyen oke. Oh. Epa li pa tounen? Ah, yon istwa. Ah, oke, oke, oke. Sa byen. Apre. Este botón es recibido.